Sa se nouvo challenge k ap mennen. Si w fè l ou reyisi, si w te gen yon iPhone 8, y ap ba w yon iPhone 15 oubyen yon iPhone 16. Di m nan yon kòmantè, èske ou menm ou t ap fè l pou w te ka gen yon lòt telefòn? Di m. Men li. Di m èske ou menm ou t ap fè l? Sa se nouvo challenge k ap mennen. E m p ap ban nou manti mwen menm, si te pou mwen menm li p ap jwenn mwen, paske malere pa gen chans. La, malere pa gen chans. Pran telefòn mwen, al mete l andan yon pi, non, li p ap jwenn mwen. Paske malere pa gen chans. M ka al mete l la epi pa m nan tonbe biw. Ou menm ki gen iPhone nan nan men w lan, al fè l non. Pran iPhone pa w la, al fè l pou m wè. Pou m wè si w gen chans. Si w gen chans, al fè l wi. Sa e nouvo challenge lan. Pran telefòn ki nan men w lan, ploge l, epi mete l andan yon pi oubyen mete l nan yon basen dlo. W a ban m rezilta.